byen pou yo kenbe pou antre. Li di pa gen lekòl. Pou mwen pa kouche, fò nou met ti moso twa atè, pou nou met timoun yo kouche. Se manje pou nou fè ba yo, nou pa gen chodyè pou nou fè. Y ap neglije nou pa kache, y ap kite nou dèyè, nou menm nou menm nou mete dèyè pou lekòl. Pa gen lekòl, pa gen lekòl, pa gen lekòl. Men di lekòl la e pou nou li ye, pou pèp la li ye. Angel, Angel. Pa gen lekòl, pa gen lekòl. Pa nou bezwen pou vin dèyè. Hein? Sou radyo, pou voye nou sou radyo. Ki bò w te rete? M pa gen moun avè m. Manman m mouri, papa m mouri, menm pye atè la, m pa gen sandal. Mwen t vin anndan lise a pou kò m. Yo resevwa m, m di mèsi Bondye. Mwen sou ban m ap dòmi la. Chak lè y ap vin bay dra la, yo pa bay. Nou pa gen bagay. Ben ok, dakò. Tristès pou pa gen, te ka di non nan kè mwen, paske lè m ap gade reyalite moun yo, se ke nou menm o nivo Fondasyon Lakou sa, ki la e ki toujou fè efò a chak fwa gen posiblite pou nou pote solidarite nou avèk moun ki an sitiyasyon difisil. Sitiyasyon ki pase Kafou Fèy lan, m kapab di nou, li doubleman afekte m. Li afekte m dans un premier temps paske Kafou Fèy se la ke mwen fèt, se la mwen viv pandan tout vi m. Se nan ri Do, riyèl Alibi, se la mwen lekòl, se la mwen fè tout anfans mwen. E jounen jodi a, sa ye, se la m konn al jwe foutbòl. E lè m ap gade tout moun ki la yo, mwen di nan mwen menm, se de moun ki se petèt pitit, pitit pitit, kouzen de moun ke nou te konn ap jwe foutbòl ansanm. Donk, reyalite sa a, nou kwè ke antanke moun e antanke sitwayen, li doubleman entèpele m. Men sa ki fè m mal bokou plis, akote de sitiyasyon sa a, se endiferans Leta. Paske chak grenn moun anndan yon sosyete se yon sitwayen ki gen dwa, ki gen devwa. E nou santi ke jounen jodi a, sa k ap pase la a, ki pa diferan de sa k ap pase Matisan, de sa k te pase, e anfèt, Site Solèy, de sa k pase e Kwadèboukè, e ki se reyalite prèske tout depatman Lwès lan. Nou di ke sa fè mal anpil lè nou gade se a nivo sa a ke peyi nou an li redui. Lè nou gade endiferans moun ki gen responsablite Leta a nan men yo, nou di ke sosyete an li dezimanize. Peyi an tounen yon jungle kote ke n ap dirije pa de bandi paske konpòtman moun ki lan Leta yo, li pi terib ke konpòtman bandi yo ki mete nou nan sitiyasyon nou ye jounen jodi a. Paske il est de responsabilité de l'État, chak fwa gen de ka de ce genre, kote ke Leta li dwe entèvni, li dwe manifeste. Mwen sezi aprann ke depi evenman sa a, pa janm gen pèsonn nan Leta a ki janm vini la a ki pou ede moun yo. Lè m ap gade nan ki sitiyasyon, nan ki kondisyon moun yo ap viv la a, sa fè mal, sa fè pitye. Lè n ap gade sitiyasyon de polisye ke nou konnen ki abandone, ki pran an otaj, kay yo brile, Leta a pa di anyen. Lapolis nan a pi wo nivo pa di anyen. Li pa posib. Lapolis nan redui tankou yon kò de sekirite ki o sèvis de minis e de premye minis e moun ki gen responsablite nan tèt Leta a e ki kontinye ap piye Leta a e mete tout resous Leta a o sèvis de yo menm. Sa fè mal, se tris. Nou menm o nivo Fondasyon Lakou sa, nou poze ak sa antanke sitwayen, antanke moun. Nou kwè ke li enpòtan, le minimòm ke nou genyen pou nou pataje l, paske ede lòt moun se yon devwa sakre. Pa gen yon montay ki kanpe ki pa apiye sou yon lòt. Jounen jodi a, kèlkeswa sitwayen ou wè la, kèlkeswa nivo ou ye lan Leta, te gen yon gwoup moun ki te ede w ki fè ke w rive sa w ye jounen jodi a. Li di, li difisil pou n imajine peyi sa a gen de moun k ap dirije l. Sa fè mal. Mwen kwè ke gon pwovèb ki di toutotan tèt pa koupe, espere met chapo. E m panse sa k pase la a, s on leson pou nou tout, jenn fanm, jenn gason, moun ki viktim yo, moun ki temwen yo, pou nou poze tèt nou kesyon mil fwa, kisa n ap fè avèk peyi sa a? Kiyès moun ki dwe gen responsablite peyi sa a? Paske nou bezwen dè imen, nou bezwen de moun, men nou pa bezwen dè apatrid, de moun ki san atachman, de moun ki pa gen anyen arevwa a peyi a. Jounen jodi a, Ayiti abandone. Nou tout lage a bra le kò, nou pa gen pèsonn. Lè yon sitwayen angaje, li pa konn kiyès pou l rele. Polisye an ki la ki pou ta ba w sèvis, li menm tou, li defavorize. Li menm tou, li depouvi de tout resous. Gen yon kantite polisye ki zanmi ke m konnen ki nan sitiyasyon Kafou Fèy la. Yo abandone, yo lage. Leta pa di anyen. Mwen kwè ke ak sa nou poze, se yon ak senbolik e ki demare, sa m te ka di, tout yon echèl de solidarite avèk moun sa yo. E m ba nou garanti, mwen felisite Patrick, mwen felisite Abelson, Boni Wania ki se zanmi m, ki toujou vin kote nou, men malerezman m pa t ann Ayiti. Mwen rantre la a e n ap nou pote yon bagay kapab pèmèt ke toutomwens moun yo kapab manje pandan kèlke jou. Men se yon premye ak ke nou poze. N ap kontinye a chak fwa nou gen posiblite pou nou fè l. E m ap di nou tou, sitiyasyon nou pa diferan de sitiyasyon de lòt moun. Gen legliz, pa egzanp legliz Caridad, ki osi se yon espas kote gen yon kantite lòt moun ki abandone menm jan. Legliz ap rele adwat agoch, y ap mande èd, y ap mande sipò. Pa posib. Li pa posib pou peyi an kontinye nan sitiyasyon sa. Li pa posib pou moun ki gen responsablite Leta yo, yo kontinye endiferan a se nivo. Nou menm, nou gen de dwa, nou gen de devwa. E si nou gen de devwa, nou gen de dwa. E nou dwe kontinye e mande, egzije aske moun ki gen Leta nan men yo, yo pran responsablite yo pa rapò a nou menm. Paske sitiyasyon an pa dwe kontinye konsa. Si nou kwaze bra, nou kite sa k ap pase a pase la, non sèlman l ap pral rive nan pi devan, e se nou tout ki pral tonbe nan menm sitiyasyon. Fòk nou di non. Si yon nonm kapab pran Leta, ou gen de responsablite, ou gen de devwa anvè sitwayen yo. E ou chèf, Leta se yon enstriman de sèvis ke li ye. Si ou chèf, ou pa ka sèvi popilasyon, ou pa ka sèvi peyi a, ou pa gen plas ou, ou pa gen dwa chèf. Donk, mwen mande nou kouraj. Men, se yon kouraj, mwen di nou avèk anpil detèminasyon e enèji ke m voye. Aske nou menm tou, nou di non, nou pa dakò. E fò nou di nou pa dakò, e fòk nou deplase. Fò n al nan primati an pou n mande premye minis Ariel kisa l ap fè avèk nou. Èske nou pa sitwayen, èske nou pa moun tou? Li pa posib. Fòk nou fè l e fòk nou al plante pikèt chak jou pou n mande pou yo fè yon bagay avèk nou. Ki peyi sou latè ki pa gen abri pwovizwa pou gen lè gen tranbleman de tè, lè gen siklòn? Donk li pa posib. Gade sa k pase nan plas Chavez. Moun Site Solèy yo. Se menm bagay lan k pase. Il y a quelques mois de cela, lagè fèt antre les gangs Site Solèy. Nou menm o nivo fondasyon an, nou peye 5 sikològ ki monte yon pwogram pou akonpaye timoun yo. Lè nou imajine de timoun 3 zan, 4 an, 5 an ki ap asiste manman yo, papa yo, ki mouri anba bal bandi k ap boule nan dife. Timoun sa a, li gen vyolans lan ki pran kò, lan nanm ni lan vi l. Leta gen responsablite pou prevni sosyete an. Vwala ke, malgre tou sa, nou entèvni. Leta jwenn mwayen, yo pran timoun yo, yo retounen yo nan site a. Pwogram nan tonbe a lo. Kisa w espere nan 5 an, nan 10 an? W a pral gen 200, 500, 1000 bandi potansyèl ki pral pran sosyete a pou moun yo la. Ènmi peyi an, se pa bandi yo, se moun k ap responsab, responsab leta yo. Se yo veritab ènmi.